Tankou jan nou te pwomèt tout moun, donk n ap ba w tout bagay an dirèk depi Ozetazini, jis pou wè ak zye w e pou tande ak zòrèy ou dosye Monsye Guy Philippe lan. Donk, repran yon lòt level ankò. Tankou jan nou te pwomèt tout moun, an nou swiv pou nou wè. Jodi an, Monsye Guy Philippe te prezante nan tribinal lan. Donk li gen pou li retounen nan tribinal ankò le 27 janvye 2017. Brèf, ankèt ki genyen sou Mesye Guy Philippe, tankou nou konnen pa gen anyen ki ka, ki fèt ki rete sekrè atravè lemond. Nou konnen Ozetazini kounye a donk yo rele radyo Scoop FM ki gen direktè Garry Pierre Paul Charles, yo rele radyo sa a radyo machann moun. Yo rele l radyo machann moun, sètadi ke pa gen sekrè ki pa devwale, tankou jan nou konnen ke anbasad amerikèn te rele Mario Viau sou nimewo sa, 42 47 57 39. Donk pou l te di li ke Guy Philippe ap pase nan radyo w lan, men ou pa bezwen enkyete w, jis nou gen pou nou fè fas avè l, e sesi, pa enkyete w, radyo la p ap gen okenn pwoblèm, n ap respekte lalwa ke nou pa gen manda, nou p ap rantre anndan radyo a. Mario Viau te di pa gen pwoblèm. Men lè mesye Guy Philippe te rive devan Signal FM Petyonvil, Mario Viau te gentan bay lòd pa resevwa li nan radyo a, donk yo pa resevwa l nan radyo a. Anbasad amerikèn ankò te rele Garry Pierre Paul Charles sou menm nimewo a 42 47 57 39 pou l te di mesye Garry Pierre Paul Charles se anbasad amerikèn. Donk, Monsye Guy Philippe ap pase nan radyo w lan, men pa enkyete w, nou deja sur les lieux, sètadi ke nou gen randevou donk pou nou fè fas avè l, ou pa bezwen enkyete w ke radyo w la p ap gen pwoblèm, jis n ap ba w sekirite total kapital. Bon, n ap swiv jounen jodi an ke sa anpil moun pa t konnen, ke se pa BLTS ilèvrè ki te arete Guy Philippe, men se son dè Ameriken, tankou jan nou te kapab rele, Ameriken te itilize CIA, DEA, FBI, donk ki abiye an BLTS e ki te abiye an polis nasyonal pou te rantre pran Mesye Guy Philippe devan radyo Scoop FM. Donk, tankou jan ke nou te konnen, sètadi ke Garry Pierre Paul Charles te sipoze fè menm jan avèk Mario Viau ki se mèt Signal FM, ke li te gen dwa di ke l dakò wi, men li pa resevwa Guy Philippe. Men Garry Pierre Paul Charles te oblije resevwa Guy Philippe, men Garry Pierre Paul Charles te konnen kòman tout bagay ta pral pase, alò se sa ki mennen Mesye Guy Philippe jodi a la pa rive prete sèman menm jan ak tout moun ki eli nan chanm sena. Tankou jan ke n ap eksplike tout moun, donk Mesye Guy Philippe gen yon pakèt ti akizasyon, donk tankou jan avoka a di nou ki pa kanpe sou anyen, e ki pa kanpe sou anyen, ilèvrè tankou jan nou wè yo. Men, piga pèsòn moun al konprann ke lajistis amerikèn se menm jan avèk jistis ayisyèn. Se de bagay diferan. Lajistis amerikèn, yo di ke Monsye Guy Philippe se ameriken. Sa vle di ke yo di w ankò Mesye Guy Philippe se CIA ki t ap travay pou ameriken. Alò, se pi gwo tach ameriken sa, se a di lè ou pran angajman donk pou al travay pou li, ou pa gen, ou fin siyen epi ou pè retounen rankontre avè l, pa gen bagay konsa. Alò, tout manda nou konnen Guy Philippe te gen dèyè l yo, donk ki gen sansibleman de 5 kilo dwòg eksetera avèk tan de kòb ki pou pasaj. Alò, se pa sa yo vrèman jodi a k ap kondwi Mesye Guy Philippe, yo sèvi de tach. Men gen yon anvlòp ki kache, se avoka a ak Guy Philippe e lajistis ki gen dwa a verifye jan de bagay sa yo. Alò, tankou jan ke nou di nou, pa gen anyen ki fèt an sekrè dans le monde, kèlkanswa sa t sekrè a, donk l ap devwale. Sètadi ke, jodi a, devan tribinal la, nou jwenn anpil moun, tankou jan ke n ap di w, madanm Guy Philippe te fè yon ti manifestasyon prepare jis pou vini, pou enpeche jij lan kondane mesye Guy Philippe. Pa gen pwoblèm. Anbasad amerikèn an Ayiti te genyen yon dè santèn de moun donk ki t al fè yon manifestasyon donk k ap revandike ke yo bezwen pou yo lage Guy Philippe imedya. Men nou konnen tou, tankou jan anpil Ayisyen, sa k ap akize lenmi Guy Philippe, sa k ap akize tankou y ap di w se Privè, sa k ap di w se entèl, sa k ap di w se entèl, sa k ap di w se entèl. Sepandan, men pawòl anpil la, men sekrè a, tankou jan ke l dwe ye. N ap mande tout moun rete swiv nou. Nou pral montre nou plis bagay e se si nou pral ba w tout sa ki kache yo. Pa egzanp, n ap voye dè nòt ba ou jis ou mèt abòde, ou mèt abòne paj YouTube nou. Jis chak enfo ki genyen, donk pou kapab jwenn enfo sa yo an dirèk, donk ou menm pou pa al fè difamasyon, sètadi al bay manti de bagay ki pa vrè sou moun, kòmsi m ta di w, lè w bay yon manti, donk li kapab dejenere sitiyasyon an. Pa egzanp, on senp manti yon moun kapab bay, li ka detwi 100 000 moun. Sa di fò nou pran anpil prekosyon. Donk, daprè bon enfòmasyon ke m genyen, le 27, si Dieu veut, Guy Philippe ta sipoze retounen Ayiti a 8 è di swa. Alò m di nou sa, nou konnen jounalis se bagay ki yon ti jan tripòt, donk nou pa ka kenbe sekrè eksetera. Men m oblije di nou sa, nou pral swiv tankou jan ke l dwe ye, sètadi a 8 è di swa le 27 si Dieu veut, Guy Philippe ap rantre Ayiti avèk yon lòt tach. An nou swiv sitiyasyon an tankou jan ke l prale, nou pral fè w tande kèlke moun donk k ap mande liberasyon pou Guy Philippe. E se si n ap mande w kèlke moun tou ki kontan d'avoir ke yo arete Guy Philippe. Mèsi, an nou rete swiv Se pou Ayisyen yo toujou mobilize. Mobilize isit nan Miami, isit toupatou. Paske pandan m te anndan court lan, ou kapab wè, kòm yo rele Guy Philippe an premye, li jwe yon wòl sikolojik nan menm jij lan. Paske, e si w gade byen, ou wè anndan Guy Philippe te gen plis moun ke tout lòt moun. Ou wè, sikolojikman palan, sa jwe yon efè nan jij lan. E sikolojikman palan tou sa jwe yon sa fè yon efè tou sou Guy Philippe paske ou wè o kòmansman li te trè move e lè lap soti ou wè ke li an souriyan li gade li menm bagay e li wè gen yon sipò. Enfòmasyon sa. Se Guy Philippe sèlman. Se moun ki pro Guy Philippe sèlman ou entèvyouwe? Non, non, nou entèvyou tout moun. Se ou menm, kisa k pase? Bon, mwen m se Agwonòm Dominique. Mwen vin la pou mwen di ke Philippe, Guy Philippe se yon kriminèl. Ok. Ok. So. Alò se kisa w ta renmen ki rive pou nan courthouse lan jodi an la pou Guy Philippe? Bon, Guy Philippe ap, se kòm se Guy Philippe ap peye sa l te fè. Pase Guy Philippe se youn nan moun ki pote kolera an Ayiti. Kòman eksplike sa? Oh, dirèkteman ou endirèkteman. Pase si pa t genyen koudeta, pa t ap gen Minustah an Ayiti. Kilès ki pote kolera an Ayiti? Se Minustah, pa vre? Ki koz ki fè kolera e Minustah vin an Ayiti? Se Guy Philippe ki te ki panse avèk gwoup 184 ki kwè ke yon gouvènman, menm lè gouvènman Aristide la te ka gen pwoblèm, m p ap defann Aristide, byen ke m se yon sipòtè Lavalas, men m konnen ke gen anpil bagay ke m pa dakò avèk gouvènman, m pa t dakò avèk gouvènman Lavalas la. Men, yon gouvènman ki eli, ki te rete 1 an edmi pou l fin fè tèm li, tout bagay sa yo k ap pase la a, mwen kwè ke 1 an edmi an pa t ap tiye Ayiti. Ke w te ka dakò avèk Aristide, ke w pa dakò avèk Aristide, bon, li fè yon bagay ki mal, rete tann nan eleksyon, mete l atè nan bilten de vot. Men, lè ou ale, ou mete ansanm avèk entènasyonal la, kominote entènasyonal la, Lèzetazini, Lafrans, oke, pou anpeche ke ou selebre 2004, 200 zan dendepandans, so m pa konnen ki sa k pi grav la. Oke, sa se opinyon pa mwen. Alò, moun k ap defann Guy Philippe yo tou, yo gen dwa wi. Se sa. Ou konprann? So, nou. Alò, w ap viv pa bò isit oubyen? Oh wi, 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 m ap viv pa bò isit, men ou vini nan courthouse lan jodi an la, men se pa pou sipòte Guy Philippe, men se pou sipòte sou sa yo akize l la. Bon, e pa vrèman pou sipòte pou sa yo akize l la, paske m pa, èske se vrè sa yo di a? Bon, petèt wi, men gen anpil, m pa konnen, ou konn sou social media yo, gen anpil bagay k ap sikile ke e Guy Philippe se te yon ajan CIA. Ok. So, daprè ou menm, alò, se sa k ap fè deba, sa k ap fè aktyalite, kit aletranje, kit ann Ayiti, nan peyi nou, fason ke yo arete Guy Philippe lan, anpil moun estomake, fache pou sa. Daprè ou menm, kijan ou wè sa ou menm? Bon, se mwen gen yon ipokrizi. Lè sa te rive Aristide, menm moun ou tande k ap pale w de souverènte nasyonal la, se yo menm jodi a, ok, ki t ap di w ke pran Aristide, pran n, vin pran n. Ok, menm, e menm moun sa yo jodi a k ap di w souverènte nasyonal, genyen souverènte nasyonal pou Guy Philippe, genyen souverènte nasyonal pou Guy Philippe, men pa gen souverènte nasyonal pou Aristide. Se ipokrizi a wi, mwen m pa gen okenn pwoblèm non. Se ipokrizi a sèlman. Si genyen, si te genyen souverènte, souverènte entènasyonal pou Aristide, fòk ta genyen tou pou Guy Philippe. So, jodi a la, se konsa bagay yo fèt. Ou raple w ke e sa te pase an Almay. A, mwen menm, mwen pa katolik, so pa gen okenn pwoblèm. O, mwen menm, mwen pa Jewova, pa gen okenn pwoblèm. Men lè bagay la vin sou ou tou, piga w di anyen. Se sa wi. Ou wè sa m di w la? Se mwen menm, m ap, se kri, se ipokrizi a. On moun ki vle vin pou Guy Philippe la, se dwa l, li gen dwa li. Lòt ki vini tou pou di ke Guy Philippe se yon kriminèl nan zye yo, yo gen dwa yo tou. Ok, se ipokrizi a mwen menm m ap, m pa vle. Si l pa t bon pou Aristide, li pa ka bon pou Guy Philippe. Si l bon pou Guy Philippe, li sipoze bon pou Aristide tou. Se sa. Ok. E yon dènye kesyon, m pa konnen si w gen tan. Anpil deba toujou ap fèt. Yo di konsa ke se pouvwa k an plas lan akoz konplis nan arestasyon Guy Philippe. Èske w pataje sa oubyen? Bon, monchè, sa m pa pral bay opinyon m sou sa, paske mwen menm, mwen menm, mwen gen dè mwa, dè mwa ke m pa tande nouvèl an Ayiti, paske ou wè sa, ou konn sa k ap pase an Ayiti, se yon klan bay klan politik, klan vòlè. Tout se vòlè, visye, nèg k ap defann pouvwa, nèg k ap defann kòb. Ok, se yon gang. An Ayiti se gang. Ke l te prezidan, ke l te depite, ke l te senatè, se gang. Ok, so m pa tande, m pa ka bay opinyon m sou sa, paske m pa konn anyen de sa. Ok? Mèsi bokou, nou apresye sa. Ok, mon frè. Kenbe la. Anpil bagay ke nou pa ka konprann, so Guy Philippe te fè tout tan sa, epi tout dosye yo mete depi 2003, depi 2097, se aprè li vin eli, se jodi a pou yo arete l. Nou ka wè sa se yon bagay pèsonèl li ye. M ap mande, m ap mande jodi a, tout nèg, si w ta ayisyen, si w ta wè yon ayisyen ki se yon ayisyen, kijan w t ap santi w jodi a, pou w ta wè ou menm antanke yon chèf yon peyi, yon peyi fè konfyans, jodi a pou arete yon lòt ayisyen, pou depòte l kote konstitisyon an pa bay dwa sa. Nou mande, nou mande pèp ameriken, nou konnen se yon nasyon ke ki toujou jije. Si sa nou pa renmen, mwen menm se yon ameriken, sa nou pa renmen de nou fè tèt nou, nou pa ta renmen fè yon lòt moun li tou. Kòm nou konnen ke se gouvènman ayisyen an ki arete Guy Philippe pou rezon pèsonèl, so nou mande jistis. Bon, e nou gen yon grenn bagay n ap poze tèt nou kesyon. Si Privè jodi a e prezidan nou ki reprezante nou, ki jan Privè, ki jan w santi w jodi a, lè w fè w arete yon pwòp ayisyen kote konstitisyon an pa ba w dwa pou w arete l, pou w pran l, pou w depòte l, pou w ekstrade l nan yon lòt peyi pou vin jije pou ou. Si se yon vrèman yon prezidan k ap travay pou yon peyi, jodi a m ta poze tèt ou kesyon pou w ta wè sa w fè a èske l bon. Sa rele òd trayizan. Èske w pa ka jije pou menm rezon an tou ou menm? E nou rete kwè ke Ameriken ap ba Guy Philippe jijman, e Guy Philippe ap tounen ankò ann Ayiti antanke yon senatè eli pou l al reprezante pèp li, li reprezante pèp Grandans la e reprezante tout Pòtoprens. Pwoblèm tout moun genyen, Guy Philippe genyen, se dèske Guy Philippe te lite pou l te delibere peyi a. Jodi a, tout Ayisyen wè, apre 2004, 2005, sa peyi sa pase, menm rejim sa, sa peyi sa pase, bay zam adwat agoch. Jodi a pa gen lapè, moun pa ka mache, tout moun ap soufri nan peyi a. Pèp ayisyen an mande li lè pou nou ouvè je nou. Sena, li lè pou sa k pase a, kalòt ki pran, se pa yon kesyon de Guy Philippe ki pran kalòt la. Se tout Ayisyen antèreman ki pran kalòt la. Si w se yon Ayisyen jodi a, si w se yon Ayisyen, poze tèt ou kesyon. Paske si se yon Ayisyen jodi a ki annik al pran, paske Ameriken, mwen menm, Ameriken p ap kite gouvènman ayisyen an vin arete misye pou al mete l nan jistis. Mennen l nan jistis an Ayiti. Yo pa aksepte sa. Poukisa ou menm, ou menm ki responsab peyi a, pèp ayisyen an ba w manda ou reprezante l, pou w aksepte pou w bay Ayisyen an kalòt nan figi l konsa. Jodi a nou menm antanke Ayisyen, nou pa konn kijan pou nou kanpe pou nou di se Ayisyen nou ye. So m ta swete nou menm ki Ayisyen, al nou pran konsyans. E Guy Philippe ap tounen, Ameriken ap bay Guy Philippe vrèman jistis li bezwen an. Jodi a nou satisfè ke jodi a e pa t yon preacher l te ye, ke se yon reprezantan l te ye. So nou mande pou pèp ameriken an, kòm nou kwè nan li menm, nou konnen se yon pèp ki kwè nan jistis, pou ba Guy Philippe jistis, ba pèp ayisyen an jistis. Se pa yon kesyon de Guy Philippe pou ba pèp ayisyen an jistis. Paske Guy Philippe se yon senatè ki eli pa le pèp. Se yon senatè ke pèp Grandans lan eli pou li al travay, pou reprezante l. Jodi a pa yon kesyon de Guy Philippe, se yon kesyon de pèp Grandans lan. N ap rete mobilize jiskaske. N ap rete mobilize. N ap rete mobilize. Nou menm isi nan Miami. Nou ap rete mobilize tou. Nou swete moun k ap tande ann Ayiti, militan k ap milite ann Ayiti yo, pa fè vyolans, pa kraze bagay moun, rete mobilize e nou la pou n sipòte Guy Philippe, kèlkeswa nan kondisyon l te ye, fizikman, moralman, finansman, nou la dèyè Guy Philippe. Paske rezon se rezon, tò se tò. Senatè Guy Philippe nou bezwen l tounen al reprezante Grandans. Nou bezwen paske nou kwè nan Guy Philippe, Guy Philippe se yon lidè. Se sa gen anpil nèg ki pè la arete Guy Philippe bonè. Paske yo konnen, yo konnen depi Guy Philippe touche peyi sa legalman, li gon manda nan men l, li pral egzekite l, li pral goumen kont koripsyon. Se sa rezon pou lakèl yo arete l. Kesyon m ap poze, poukisa nou pa t arete Guy Philippe anvan? Guy Philippe te la nan Pestel, poukisa nou pa t arete l? Li te la, li te fè 20 konbyen mwa nan eleksyon, nou pa t arete l. Jodi a, nou pa wont, gade kijan nou raz, nou arete yon senatè ke li, yon senatè ki gen manda, e m ta swete Privè wa chonje se se pa elekte yo elekte, e pa elekte yo elekte, se yon manda yo ba w pou fè eleksyon. M ta swete se yon Ayisyen w ye, si w ka ret nan tèt peyi a jodi a, m kwè w ta panse a jèn timoun k ap vini yo. Se pa dezòd ou ta fè, se pa destabilasyon ou ta fè, se pa arete yon senatè ki vote legalman. Si Guy Philippe te yon pwoblèm ak pèp ayisyen an, pèp ayisyen ta pa ta ka soti nan eleksyon al vote. Si se pèp la ki eli l, sa vle di Guy Philippe pa yon pwoblèm ak pèp ayisyen. Guy Philippe pa gen okenn rezon pou l ap jije Ozetazini jodi a. Paske si Guy Philippe gen yon pwoblèm ak pèp ayisyen, li dwe reponn kesyon pèp ayisyen. Jodi a, Leta ayisyen, polis ayisyen ka arete Guy Philippe. Nou menm antanke lidè ki jan n rele tèt nou jodi a? Nou rele tèt nou lidè? Jodi a ki jan nou santi nou devan yon lòt nasyon? Antanke yon moun ki reprezante yon nasyon, timoun ap gade, ki jan n reprezante tèt nou? Ameriken deja demontre klèman e pa li menm. Se nou menm ki arete, se nou ki arete senatè ki eli, ki eli nan eleksyon, ki eli pa lepèp, n arete l. Jodi a pou nou bay ameriken, nou pa menm, Privè pa menm eli menm. Èske m ap mande Privè, èske ou pa ta renmen tou vin yon prezidan peyi a legalman, lejitimman? Èske ou pa ta renmen vin prezidan legalman? Sa pwouve ke Ayisyen an vre, nou kreten vre. Si kou sa pase, sa pwouve ke nou kreten tou. Antanke Ayisyen, Ayisyen, Ayiti gen espwa toujou. Ayiti gen espwa toujou, mesye. M ta swete mantalite sa yo pou nou chanje l. Bay peyi a, bay peyi a yon chans. Peyi a gen devlope paske Ayiti se yon peyi, se yon peyi ki gen espwa, se yon peyi k ap devlope, se yon peyi k. Jocelyn, m ta swete Privè, m ta swete Privè, aji tèt ou ak konsyans sou moman ou te tranpe nan bagay sa. Paske m panse kote ou fin ou ta kòmanse nan peyi a, ou òganize yon bèl eleksyon. Poukisa ou kòmanse ou pa fini? Poukisa se sa w fè jodi a w ba w pèp ayisyen an ki mete w pou ba l kalòt sa a demen. Jodi a mwen menm antanke yon ayisyen ameriken, m wont pou m ta di bò lòt bò a se yon ayisyen m ye paske m wè pwòp ayisyen ki reprezante m lan pou la.